Salitasyon pou tout jounalis. Konbit Peyizan Île à Vache se yon òganizasyon k ap akonpanye popilasyon zile a nan revandikasyon li yo pou pote vwa yo pi wo bò kote dirijan yo. Se nan lespri sa a nou la a jodi a pou nou kontinye di pouvwa Martelly-Lamothe la, nou pa bezwen kalte pwojè touristik sa a. Sa fè yon lane anviwon depi pouvwa sa a anvlope Île à Vache ak pwojè kriminèl touristik la. Men plizyè rezon yo ki fè nou di sa. Pouvwa Martelly-Lamothe la enpoze pèp zile a yon pwojè san patisipasyon li, san teni kont fason moun yo abitye viv nan komin lan. Pouvwa Martelly-Lamothe la ap mache pran tè abitan pou fè wout, ayewopò, tèren gòlf, chèn otèl, fèm agrikòl, san dedomaje yo. Pouvwa Martelly-Lamothe la deja anonse pechè yo pa twò lontan, yo p ap ka peche ankò nan limit lanmè Île à Vache la. Pouvwa Martelly-Lamothe la pibliye yon arète pou deposede abitan yo de tout tè yo e mete yo deyò nan zile a. Anplis toujou, lè nou mande dirijan yo eksplikasyon sou kalte pwojè sa a pou antre pwojè kont pèp sa a. Pouvwa Martelly-Lamothe la sa li fè? Pouvwa a se mache bat ak arète moun, anpeche yo leve kanpe, tankou jan li rive fèmen nan prizon vis prezidan Konbit Peyizan Île à Vache, KOPI, Jean Mathilnès Lamy, poutèt li nan rezistans kont pwojè. Pouvwa a se mache kowonp moun pou fè aksepte pwojè a, nan ba yo motosiklèt, 1000 goud, telefòn, fè yo pwomès djòb nan lespri siveye rapòte bay dirijan. Pouvwa a se mache bay fo enfòmasyon pou kapte lespri moun kote li fè konprann li bay dlo potab. Poutan popilasyon an, si lapli pa tonbe li p ap gen dlo pou li bwè. Pouvwa a mache di li bay elektrisite, poutan se kèk lanpadè li mete nan komin lan. Pouvwa a mache di li fè wout, poutan lè lapli tonbe pa gen sikilasyon. Lòt manti pouvwa kontinye bay, lè li fè sikile yon draf arète swadizan ki rantre arète 10 me 2013 la. Poutan se yon trak ki pa antre nan fòm legal pou ranplase yon lòt arète. Sa nou di la a, sa nou di la yo se pou eseye fè tout moun konprann jan pouvwa ap aji la a nan mennen pwojè sa a, sa deja fè nou santi avantaj la p ap pou twa ka moun defavorize yo. E se pou nou gade nan espas tan aplikasyon pwojè anpil nan yo deja kontrarye nan aktivite pèch, elvaj, jaden yo te konn abitye mennen depi kèk tan pou yo viv. Li deja klè, gran benefisyè yo se ap envestisè yo e kèk manm nan pouvwa a, apati de sa responsab yo deja antann ak yo nan evantyèl kontra pwojè sa a, y ap benefisye kòm egzonerasyon nan zafè franchiz, taks, enpo sou revni e san konte garanti lwa pou pwoteje byen yo. KOPI jije bon, apati konsta sa yo, pou dirijan yo nan tip de relasyon li genyen ak kominote yo, pou li trete moun yo kòm moun nan pèmèt yo egzèse dwa yo ak respekte dwa yo nan nivo ekitab. Answit, li enpòtan pou pouvwa a sispann itilize moun yo kòm mèsenè pouvwa, kòm mandyan. Sou menm lanse sa a, n ap di popilasyon an jeneral, Agwonòm Pierrot Charles, ansyen sekretè konbit la pa manm KOPI ankò. Mezi sa pran apati mwa jiyè depi lè Pierrot te aksepte al pran djòb nan men pouvwa a pou l al pann tèt li pou li te ka destabilize batay pèp la. N ap di ansanm, KOPI p ap koupi, batay la fèk kòmanse jiska laviktwa final.